Hey guys, ou te konn fè anpil views sou TikTok, ou vin pa ka fè views ankò sou TikTok. Ebyen nan videyo jodi a, mwen pral moutrew kisa ki fè ke ou pa ka fè views jan ou te konn fè views sou TikTok la ankò. Mwen pral detaye videyo sa pou ou, se yon videyo ki vrèman enteresan pou chak grenn moun kap itilize platfòm ki rele TikTok la. Si w potko abòne, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo nap lage sou chanèl la. Ann al nan videyo a touswit. Pafwa w dekouraje chak videyo ke w lage sou TikTok yo pa janm mache zanmi m. Lè w panse ke kont pa w la gen yon pwoblèm, li pa gen pyès pwoblèm, se nan ou pwoblèm nan ye. Sa k pase lè w te fenk kreye kont TikTok ou a, ou te vrèman aktif, ou te toujou ap kreye kontni, toujou ap lage videyo. Men aprè ou vin rete konsa ou pa janm lage videyo ankò, swa se yon pwoblèm ou genyen, oubyen ou deside, oubyen ou kapab parese tou ou pa vle pwodui. TikTok pa annafè ansanm avèk moun ki parese. Pyès platfòm anliy yo pa annafè avèk moun ki parese, moun ki pa renmen pwodui. Lè sa, odyans paj la ap bese. Ou sipoze ap lage videyo prèske chak jou kounya la. Si ou te konn ap bay ratman w ap lage videyo 3 fra nan yon semèn, kounya chak jou ou sipoze lage videyo pou menm odyans ke ou te genyen lè w te fenk kreye chanèl la oubyen lè ou te konn aktif sou TikTok la, Se menm odyans sa a ou pral lage videyo prèske chak jou Bondye mete pou w kapab twouve menm odyans ke ou te genyen an. Aprè sa, lè TikTok wè ke ou vrèman aktif epi li pral pran chanèl ou a li pral kòmanse pibliye videyo yo. Paske lè ke ou rete konsa ou pa pwodui, TikTok vin mete chanèl ou a yon kote apa kòm moun kap itilize aplikasyon an ki pa pwodui ankò. Ya zanmi gade yon bèl video kem pote pou ou sou chanèl Rovenson 509 la zanmim èske wap pase sanw pa abòne sou chanèl la abòne aktive ti klòch notifikasyon pou pa janm pèdi pyès nan video nap lage sou chanèl la tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt video.